M di w lè Ayisyen rive nan lanfè, yo p ap gen difikilte, brother. Yo p ap gen difikilte, non. M pral di w sa k pase. Preval t al nan lanfè. Lè l rive, li jwenn Rèn Elizabèt ap pale nan telefòn, ap pale, ap pale. Ou konnen l fenk vini. L ap swiv. Paske l pa konprann. George Washington rive nan lanfè, li mande pou Osama Ben Laden, Satan di l, Osama Ben Laden pa bò isi a. George Washington di, ah! Osama Ben Laden pa bò isi a? Oh non, fò m rele Etazini. Pou m di yo veye kò yo, paske Osama Ben Laden pa mouri, ka pote yon kou ki pi move. Oh frè, paske misye pa mouri vre. Preval ap swiv. Lè Preval gade, George Washington fon 2 minit fin pale, epi poze. Preval di, e, silvouplè, ou ka ban m fon apèl tou, pou m mande kijan kòb Petro Caribe ap pase. Paske m te kite yon bagay, m pa t pran tout. Preval pale, l pale, l pale, Preval fè nenpòt 2 zè tan ap pale de kòb Petro Caribe sa. Epi, Rèn Elizabèt di Satan, e konbyen kòb m ap peye? Satan di, 12 mil. George Washington di, e mwen Satan, konbyen kòb m ap peye? Satan di, w ap peye 10 mil. Preval di, e mwen menm Satan, konbyen kòb m ap peye? Satan di, w ap peye 10 goud. O, Rèn Elizabèt fache! George Washington fache! Kòman fè pou yo peye tout kòb sa, epi Preval li menm pou l peye 10 goud? Yo pa ka konprann. Satan di, sa k fè Preval peye 10 goud? Paske ant Ayiti e lanfè, se apèl lokal li ye. Li pa koute chè. Sa vle di Ayiti se yon lòt pati nan lanfè. Se sa k fè lè Ayisyen mouri, yo al nan lanfè, yo p ap gen difikilte. Yo abitye a lanfè deja. Yow man, ou pa janm pap rakonte yon bann istwa man. M pa sou blag la non frè. Sa ap rakonte m istwa lanfè, Ayiti, sesi. Yow, fè m kite w la tande avan. Bay blag ou a pou kò w.